Bèl la, man. Yo, lèzòm fòkè, dènyèman m kwaze de twa blòdè m. Nèg la ap di m, sa k gen la menm? M fin poze, nèg la kwè telefòn mwen nan men l. Li di, oh my friend, e abòne ak chanèl mwen. Yo, konsèy m ap pote pou tout frè m yo. Lè nou gon chanèl YouTube nou ouvè, se pa jis ap di moun al abòne ak chanèl ou. Wi abòne a enpòtan men se just di moun nan vizite chanèl ou, si li renmen kontni ke wap pataje yo, lap jis abòne epi tou nenpòt kontni ou lage li menm li menm li konnen tou li pral gade l. M panse se konsa moun fè chanèl e pou te ka gen yon chanèl ki pozitif e ki aktif. Si moun nan pa abitye a bagay foutbòl, ou gon chanèl YouTube se de foutbòl ou pale. Si m al abòne, kisa l pral itil ou? Li pa pral itil ou anyen, sa depan de kontni w ap lage yo. Chak moun ki abòne yon chanèl, li abòne de kontni, de sa w ke w pral pale. Men si w pale, si w ap pale de foutbòl, m pa renmen foutbòl, m pa bezwen abòne menm kote zanmi m. Ou konprann? M konseye nou lè n ap fè yon bagay, just di moun nan vizite chanèl la pito. E sa ke w pral pale a, li menm, si l renmen l, l ap abòne. Ou konprann le pèp?